Yo genlè jere m nan vòlè anlè a. Ki kote sa? Anlè a. Y ap bat li. Y ap bat li? Wi. Oh, ki derespektan sa? Oh, oh. Kote w jwenn a nouvèl sa? Anlè a. Kisa? Ki bò yo kenbe Jeremi an? Anlè a. Anlè ki bò? Anlè a. Oh! Talè, sa yo di la? Se pa Jeremi yo di yo kenbe nan vòlè a la? Manti! Manti! Men cheri ann ale non. Ann al gad sa ki genyen. Fè sa pi rapid. Paske m twouve sa se derespektan. Non, se derespektan monchè. Men bagay bon. Ale, pral konn sa ki genyen. Paske pral kraze anwo sa. Ay pitit mwen pou m di m al nan vòlè. Ay kaka konsa la. Ah monchè, bon m se Polisye, se kon bagay la wi menm. Misye ap di m, misye Sa ki la, sa ki la, sa ki la, sa ki la? Se pa pale monchè, se pa pale, se pa pale la, misye akize m, akize misye akize m, akize misye akize m wi. Ah ok, lage misye. Kòman ou ta konprann? Ki pwoblèm ki gen la? Monchè, misye parèt la menn epi m te gon kòb sou sa la epi m leve m al anndan menn. Epi lè m soti, m pa wè kòb la. Kòm m al bay madanm mwen fè manje menn, lè m vini mande kiyès ki retire kòb la, misye di m e pa li menm menn. E se misye m te kite la avèk kòb la la, misye di m e pa li menm. Monchè, m t ap, men papa, se. Tande, tande, tande. M twouve sa se yon enpètinans. Pitit mwen pou twouve nan afè yn vòlè lajan, m pa kwè sa. Non, se misye k pran l. Non, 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 m pa kwè sa. Se misye k pran l, se misye. Paske se misye k te la avèk kòb la, se misye k te la, misye di e pa li menm. Men apa li pa gen pyès prèv. Ou pa fouye l, ou pa jwenn non. Men, men gade, gade. Men, men pòch mwen, men pòch mwen. Men pòch mwen. Kòb la nan men misye. Men pòch mwen. Kòb la nan men misye. Non, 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 non. E pa pitit mwen. Misye p ap sòti pou l pa ban m kòb mwen non. Monchè, ou konn sa k pase? Se yon kesyon de zanmitay ki fè m pa sabote w la. Ou pa pou twouve pou pitit mwen, poze w pou di l pran lajan w. Ou wè lajan an. Li pa gen pyès prèv non papa, non, non. Respektan. Choute misye wi. Li pa menm gen prèv bagay. Bon poukisa w pa te chita lakay? Mache. E misye k pran kòb la wi menn, ou wè kòb m al bay madanm mwen fè manje menn misye pran kòb la, ok m pa gen pwoblèm. M pral fè swivi wi nan. Misye pa menm gen prèv non papa. M konnen, m konnen, m konnen w pa moun k ap manyen afè moun. M pral fè swivi a. Bon bagay pou fè je nou mache twòp tou. Grandon, nan grandon m sòti, imajine w kounye a pou m ta al vòlè kòb manje. Tout lajounen w ap mache. Lè m fè moun nan sa bon. Tout lajounen w ap mache, w pa chita lakay ou. Se tounen m santi m ta tounen al pran misye la. Men papa mèt bay vag. Papa mèt bay vag. Non lage m! Non papa mèt bay vag, ou mèt bay vag. Non non ou pa ka lage m. Mèt bay vag. Fò tande pitit gason, ou mèt vini papa. Se pa nou menm papa, se kraze m nan kraze anwo a. Ah papa ou mèt bay vag, ou mèt bay vag. Non! Ou konn pitit gason pa fè bagay sa hein. Non! Se pa yo nan. Se derespektan wi. Sot nan ras grandon pou m ta al pran ti kòb manje moun non mèt antre ann ale papa. Ale, ale papa. Matant, sa k gen la matant? Depi bri sa la matant. E pa mesye anwo a m tande k di Jeremi vòlè kòb li. Matant, men ou fouye, yo fouye Jeremi yo jwenn kòb la sou li matant? Yo fouye l yo pa jwenn kòb nan pòch li. Matant, fò m ta di w byen, se menm bagay sa wi k konn ap repete la. Lè w wè patwon an An palan de djaz mari w ap plede di m vòlè kòb li. Ebyen li konn fouye mwen li pa jwenn kòb la sou mwen matant humm. Wouch tèt mwen fè m mal. Men matant humm m pa ka di w anyen non matant. Sa w di m la? Jan w tande la. Humm e matant enben kote Jeremi? Li la wi. Enben matant antre al anndan al pale avè li kesyone li pou konnen èske se reyalite sa yo di a humm. Cheri, m pa wè Jeremi anndan non. Kisa? Ou pa wè Jeremi anndan? M pa wè l, m te kite l anndan, m pa wè l. Hein, m pa ka kwè sa. Tann mwen la, m pral gade yon bagay. Gen de bagay k ap fèt, m pa ka konprann sa k ap pase menm. Jeremi, bon, anfen. Si tankou l te ret chita la, vwa la menm kite l anndan, m antre anndan, m ap chèche, m pa wè ki kote l fè. Si l te ret chita lakay li, gen de seri bagay, voksal, non l pa t ap ka lonmen ladan yo. Paske m pa rete kwè sa pou nonm, paske depi pitit ou nan yon bagay, ou sanse ladan l. M pa panse Jeremi te ka, non Jeremi te ka pran men nan de seri bagay, se paske li kwè nan zanmi, tout lajounen l ap soti, manmi m ap soti, manmi m ap soti, ki fè l kapab nan sa w wè l ye la. Si l pa t nan mache nan vwazinay, mache nan zanmi, gen kèk bagay yo pa t ap ka eseye lonmen non l ladan l, di ke men kisa l ap fè, ap ba l akizasyon san koz san sijè, li pa t ap ka ladan l. Gen derespektan pou l wè. Kòman, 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 e, Kòb pitit mwen fè sòti, paske m pa la, m kite l nan kay, epi m jwenn mwayen m vini m pa jwenn li. Alò mwen menm, lè w gade yon grandon tankou m, jan de malere sa yo, alò pou wè pou pitit mwen, epi w ap vin betize avèk yo. Non, non, gen bagay, non, non, m pa tolere l. Epi ou menm ou ti jan konplis nan bagay yo tou, m pa aksepte l. Oh! Se vre. Sa m konnen, bon lè l anndan pafwa l sòti lè m mande w kote l ou di m a e ti gason l ye li ka fè ti mache, kounye a w di m konplis, m pa konplis nan anyen non. Ti gason w dwe kenbe l pi di pase tifi. Wi dakò men se manman w ye, se ou fò w ka pale avèk li, ou konprann. Mwen menm. Sa vle di pliske se manman m ye m chwazi pote tout chay. E gon pakèt bagay k ap pale, k ap repete, m toujou ap pale avè w, m di cheri men kòman pou nou fè sa, men kisa k dwe fèt, men kisa k dwe fèt. E pa derespektan, gade kote misye al foure kò li fè moun ap betize avèl, e tandi ke misye vin ap ba, m pa wè 5 kòb sou li, kounye a se mwen li tap mande kòb, m pa wè 5 kòb sou li. Ou wè li? Si l te ret chita lakay li. Si l te ret chita la. Pa posib, pa posib. M kwè nou 3, li fasil la, li pwobab nou ka chita n ba. Nou pa di ke w pa gen zanmi. Ou kapab fè yon ti zanmi, men menm jan w ka al kay zanmi an, zanmi an ka vin lakay ou tou chita òganize. Konsa non, p ap eseye repete nan de seri pwopo ki pa nan sosyete a. Nou pral pran yon desizyon trè strik ansanm avèk Jeremi. Paske jan de bagay sa yo, m p ap tolere yo fèt ankò bò isi a. Konprann? Tann li vini la a pou n blame l nòmalman. Konprann? Paske mwen m pa aksepte bagay sa yo. Kòman w ye Dashka? Oh pitit, e pa m pa wè w menm. W ap vin lakay la jodi an pitit, m gen yon tèt zen pou ou wi. An ou p ap ka vin jodi an? Kilè w ap vin la menm? Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou demen si Dye ve. M ap tann ou wi baz. Ou konnen m gen anpil pawòl pou m pale. Dakò baz mwen. Anfòm. Swa. Humm. Tout medam yo mawon m, yo a vin nan baz, kounye a e mwen ki oblije ap rele yo, lè m wè m la pou kont mwen, m ta byen fè yon pwogram la, m pa wè yo. Kote nou ye, kote nou ye, kote nou ye, kote nou ye la? Jazz! Apa mwen papa. Sak pase, sak pase, sak pase? Ah, move lavi. Kijan move lavi a? Kòman move lavi a? Monchè. Sak pase la? Apa mwen papa. Madanm, kòman kò a ye la madan Jazz? Nou la wi. Nap gade kòman nou dousman konsa sak pase la? Enben ou konnen. Pwoblèm. Kijan pwoblèm nan? Chita non, chita non, fò nou pale. Ebyen, Kabis, ou mèt vin fè ti chita anba la Jazz wi. Pase m pa konprann nou, m pa konprann nou, m pa konprann nou. E pa konsa n te konn ye. Sak pase la Jazz la? Ah monchè, m byen kontan w vin la. Men sak pase. Sak gen la? Monchè, yè gon radiyès ki fèt. Ou twouve yon jenòm anwo a, tande ke ki vin akize Jeremi, Jeremi pran kòb li. Jeremi Jazz? Ah monchè. Ah monchè, e pa vre, e pa vre. Ah, banm pale. Kite m di w byen, mwen menm sa m konsevwa, a la limit ke misye fin fè frekansite sa, m vin gade ke m pa wè 5 kòb sou Jeremi, m estime ke m vin panse avèk ou, Se zonbi misye mwen. Ah monchè. Mwen se yon bagay map chache mwen menm. Ou konprann? Se yon bagay map chache. M pa gen pwoblèm avèk sa w di yo la paske ou pa gen bagay ou konnen mwen menm. Bagay sa yo m pa gen pwoblèm avèk yo. Sa k rive, sa k rive. Men ki derespektan sa a? M pa konn kote misye ale, bon genlè li te pase e li gen zanmitay li. Wi, plen zanmi. M bouke pale l wi pou afè zanmitay. Monchè m te di w sa wi. Bon, li rive lakay moun yo. A mon grand étonnement, m chita la yon timoun vin di m, men yo kenbe Jérémie nan bagay. Lè m kouri ale, epi si w wè jan de moun yo, moun yo ankò wi. Kisa? Bon, wè, eleman sa se yon eleman ki te vin chèche travay la yon lè, jisteman, bon m pa t jwenn travay m te ba li, m te kreye yon okazyon kanmenm. Se pa eleman m te wè ki te vin la jiskaske w te di monchè ba yo poko oke a lè m rele w la. Vwala! Ah! Se li menm. Se pou w sonje li. Monchè, m te la, m te la. Se li k akize Jeremi. Ki di Jeremi pran kòb. Wi. Bon, djaz sa w deside fè? Ah, zonbi a m bezwen. Enben, bon, pa gen pwoblèm non. Zonbi a m bezwen. Ba yo kòman ou ye, sa vle di nou pral travay. Nou pa ka akize pitit nou mal. Enben, jisteman, bon. Oh! Se ton M travay di konsa, jan m travay, ou konn bagay yo. M konn tout bagay, m konn tout bagay. Di m kisa w ap fè sèlman. A m bezwen yon biyè m bezwen. Enben m pa gen pwoblèm. Derespektan sa a fò m achte l. Ou konn sa k pase la? Wi. Sa vle di bagay yo vin chanje. Chanje faz. Ou konprann? Bagay yo vin chanje, sa vle di n ap fè bagay yo yon lòt fòm. Wi. Sa vle di mwen menm m ka di w m p ap ba w plis ke yon, si se 3 jou ou bezwen li oubyen si se semèn nan oubyen bagay. W ap ranse, si te gen posiblite ou ban m pou segond menm li t ap bon. Ah bon, pou segond. Sa fè mal. M pa dòmi non. Kounya la djaz, ou konnen bagay pou segond kòb la plis. Ou konnen m pa ka gen pwoblèm avèk ou. Non, m pa gen pwoblèm avè w paske mwen menm, ou konnen premye fwa kòman w te fè l, sa vle di ou jis se yon bagay a la segond ou bezwen pa gen betiz. Bagay tap tap. Tap rapid. Bon fini. Ye ye Chrislène. Oh, sa k gen la Jila? Bon la, kòman w ye la? M anfòm wi. Sa k ap fèt? A m poze. Oh, ki bon van k voye w la menm? Ah, bon konnen kòman bagay yo ye. M pase wè w. Dat m pa wè w, sa k gen menm? Pale m w ap soufle, sa k gen an? Di m li. Koze mande chèz, Chrismène. Chrismène? Pale w mete m sou tansyon, di m sa w ap di m nan. Kenny blaze w! Kòman Kenny blaze m nan? Waw! Chrismène! M ap pase bò lari a, m wè Kenny ak yon ti zora. Bagay la tèlman fè m mal Chrismène. On fanm tankou w pou Kenny mete w nan nivo sa. Franchman, se pa pou rezon m t ap fout misye 2 souflèt. M t ap batay a misye, m t ap kraze misye. Men, ou renmen misye. E se m pa batay a misye, ou renmen misye. M ta gen on fanm tankou Chrismène. Ki sa pou m fè lòt fanm? On fanm tankou w, sa pou m fè lòt fanm? Talè, talè, ban mwen. Nan rèv ou ye oubyen bay seri? Kenny pa m nan wa on lòt, on zora. Chrismène. Manti w ap fè. Kenny blaze w. Li blaze m. Monchè, Jiraf ou konn sa k pase? M pa konn si e nan rèv ou ye, pase mwen nan je pou wè sa w ap di m nan. Ou konn jan m ye avèk nou, lè y ap ba nou verite nou pa janm prè pou nou konprann. Antoulèka, zye w la, ou gen pou w wè. Mwen menm ak Kenny avèk dezyèm a yon ti zora, epi si w wè moun nan, yon ti malfreden wi menn. Mwen moun ta gon fanm tankou m, m ta djolote w, m ta, mwen menm dlo pou ta bese m te pral mete l nan douch mwen. Epi mwen avèk sa mwen a la, e mwen se a vre anfas, anfas ou Kenny metel, shit. Sa fèm mal. Monchè Jazz, tande non pata wi pou sa m pase vin di w la la, m poko di w li non. Èske ou pa wè Gédéon frè, pase mwen menm m sot fon travay la fòk gen moun frape kanmenm. Bon si pa gen moun ki frape Pandan m ap fè travay sa yè a la m pa fè bòkò ankò. M pa travay ankò. Kite m di w, byen antandi m poko jwenn anyen non. Men lesansyèl m pa konnen si bagay la ap vini dèyè, men m poko jwenn anyen. Monchè mwen menm m pa konnen. Paske m sot frape la a, si moun pa frape, bon mwen menm m kite bòkò a. M pa konnen, paske jan m wè Jedeyon byen klere sa a, genlè l vòlè bagay yo, yo poko janm kenbe l. Paske nou ta swete pou ti tan sa k ap vin la a, pou yo kenbe misye, paske pou madanm mwen ka jwenn prèv yo, se prèv l ap bezwen. Monchè, se pa rans. Paske mwen menm m di w menn, m frape mwen menm. M frape. Paske depi wè m di w sa la, m frape, m konnen ke kanmenm ap gen moun y ap pran. Ok. Jazz, men sa k pase la. M pral frape sou afè dosye bagay Jeremi nan la. Ou konprann? E depi misye antò, l ap pase. E l pa ka pa antò tou. Paske pitit djaz, moun pa ka fè derespektan sa. Ou konprann? Oh, pitit mwen. Bay bagay sa. Ou konprann sa m ye? Bay bagay sa. Men, sa vle di ke kounye a la, m pral frape la rapid. Sèl bagay, e w ap, paske ou mande m ni a la segond, se kòb la pou ban mwen, l ap m ale. Pase m pral frape la, m pral frape, pase pa gen tan la. Egzibyon se kòb la w ta vle la. Kòb la pou mwen, m al frape, m al achte materyo la monchè, m al frape. Bon, kite m di w byen. Kite m lage yon 1000 dola nan men w rapid la. M pa gen pwoblèm. Pa gen. Enben pa gen pwoblèm la. Òganize w. Enben ok. Ya. Pa gen pwoblèm la. Shit. Gade yon mizè mesye. Se yon bagay m pa ka konprann. Sa k ap pase konsa la a? Hum! Bon, antouka fò m reyalize dosye sa a kanmenm paske m p ap janm alèz. Eleman sa a se pou m pran zonbi a. Zonbi sa a se nan pla men m pou m fè bòkò a ban mwen. Sa fè m mal. Antouka, mwen menm. M pa ko kwè bagay sa. Ou poko kwè? Ebyen ou gen pou wè, ou gen pou kwè. Mwen menm etanke zanmi pa w, m wè aksyon an pase, m vin mete w okouran. Mwen mete w sou men w. Pase Kenny sa m wè la a, Misye tèlman ap fè vagabon deyò a, li bliye ke se yon grenn fanm nòmal, total kapital li gen nan men l. Bon m di w, Kenny wi, pa gen anyen m pa fè pou Kenny non, manje, abiman, tout bagay nèt wi, pou Kenny ta al pran yon zo rat devan m nan, Cheri, men mwen m di m wè Kenny avèk de zye m. Papa oh, pou Kenny al pran zo rat. Mwen wè Kenny avèk de zye m. Pwoblèm gen avèk nou, franchman, lè yon zanmi ap ba nou verite, nou pa janm kwè. Men pi devan, nou gen pou nou wè l. Pran lajan Jeremi ap bay Kenny. Oh, fò di m tande w di ou pran lajan Jeremi bay Kenny. Non, e pa sa m di w. M di w m t al Jeremi, m vann tè m bay Kenny lajan. M pa di w m t al Jeremi. M panse se Jeremi Jazz. Sa mwen an la, m pa kwè w te ka pran lajan moun yo bay Kenny. M pa kwè sa. M pa kwè w bagay konsa. Jamè! Cheri, e Krabiyis ale? Non, li sòti wi la. Bon, m te tande tout sa nou t ap pale yo, de tout sa nou t ap pale. E sa vle di, m tande n ap pale yon sòt de frape. De frape yè pou Jedeyon t al vòlè? E alò sa w te tande menm? M pa konnen, e paske nou nan yon konvèsasyon avèk misye, m di, e kijan w fè vin tande, e pa de bagay sa yo ke m t ap pale w menm. Bon, ou konnen m pa soud. Sa vle di, nou dwa pale, menm lè bagay la pa konsène m, men sa ka rive m tande, men m santi m gon bagay ki eksite m, fò m ta mande w de kisa n ap pale. Ah, e koze gason n ap pale. Mwen menm tou, gen difikilte nan kay la. M oblije ap pale, mesye. Pwoblèm se pa de bagay konsa n ap pale. Ou konprann? M pa kwè sa gen dwa enterese w nan yon fason pou w ka bay, ou konprann? M wè w jan lwen, m pa konprann ou menm non. Ah, enben gon moman pou sa. Gon moman pou sa? Wi, fò w reflechi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ale non, degaje w fè yon ti ji mwen, tande. Dakò. Pwoblèm pap fini. Bon, kote zòrèy li te ye li gentan tande y ap pale de Jedeyon la? Ala moun yo tripòt mesye. M ta vle lè w sot nan fakilte pou jwenn yon nèg ki ka ede w, ki ka okipe w, tout se sa. Afè mwen, timoun demisyone, ap pran lepè a, mwen menm pa ladan l non. Sa w panse de sa m ap di w? Non, fòk ou fè kèlke choz, paske m pase mizè, m gentan gen yon timoun 19 an, papa l pa menm rekonèt li menm. Sa fè tris, m pa t nan vi lib, yon moun te konn viv avè l byen, li ban m yon pitit, li pa okipe l kounye a la gade mizè m. Ou menm la m redi pou ou, pou m ka sove avni w, m pa ta vle w gache avni w. Kraze m kounya la, m pa konn kòman peyi a ye kounya la mesye. Men kounya m gon travay m pral fè la, travay la m pral fè a, kounya la tèlman nèg yo ap mande chè pou pwodui yo la kounya la, on ti poud rale mennen vini pou achte tonnè kraze mwen mesye, nèg yo mande pou yo moute, pou yo moute pwodui yo mesye. Mwen m pa konn sa m pral fè la. Kounya la on moun la, moun nan fin vin kote m pou m touye on moun pou li kounya gade tout kòb pou yo mande m pou m achte on ti poud rale mennen. Bon m pa konn kisa m pral fè la non mesye. Ala de pwoblèm ki genyen kounya la mesye. Oh! E pa Alexandra? Oh, se mwen Kabi, sa k gen la? Fanmi pa m. Kabi, sa w ye? Nou pa wè lontan non. Mezanmi, pi kisa w regle? M ap fè de bon. Oh, a ban m bon demwazèl avè w la. Demwazèl, sa e dezyèm nan wi. Ki jan dezyèm nan? Oh, m gen timoun 19 an wi. Hey, pa ban mwen piti. Epi m ta pral di gad gwosè pitit ou wi. Ay gwosè pitit mwen, m gen 19 an wi. Trè byento w ap tande nouvèl yo wi. Nouvèl yo. Mezanmi lè m konn mesye moun sa yo djaz ansanm avèk fanm sa mesye. Moun sa yo moun yo ka fè lòbèy mezanmi. Mezanmi non m konnen m konn ba yo m konn ba yo m chonje tout. Mezanmi sa fè lontan wi madanm. Monchè w ap tande zen k ap pete. Kisa ou regle kounya la madanm mwen? M gon timoun 19 an avèk ti pitit sa ki 16 an. M wè figi a fre anpil wi madanm. N ap rele sou kò nou. Ebyen fòk nou rele sou kò nou paske ou konnen nou pa ka lage ba yo konsa. Mesye ou genlè pa janm wè konpè djaz. M pa wè djaz non. Mesye. Gen bagay ki pral pete la w ret branche w ap tande. Epi tou, ki ti bagay m ka leve w fè ti jwèt avè w mwen menm? Imajine w. On nèg ki gen bèl prestans, ou konprann, vire m tounen m. M ka leve w. Donk, m wè li twò. pa pou moun ki sanble w. Al bò lanmè avè w, kajole w. M panse w wè sa. Ou gen matirite pou wè sa. Anba sa pase. Ka leve m fè jwèt avè m. Bon, m di w wè bagay yo deja. M pa wè yo, pase m poko wè. E lè m wè m kwè, mwen menm e Sentoma m ye. Ebyen, fè yon ti kanpe pou m montre w ke m ka leve w. Yon ti kanpe. E pa kanpe menm mwen menm. Mon Dieu, alon kreyati. Bèl kreyati. Pa sanble Kenny menm non. Pa sanble Kenny menm non. Ay! E sa k ka leve m nan? E pa se m poko manje depi maten wi. E piyay. Konbyen depi maten? Depi m pran piyay. M ap retounen. M pral manje m ap retounen. M ap retounen tande. Ah! Ah! Fòk sa se Kenny menm. Ah! Alò manyen, lè ou ka leve. Hey, gade bagay. Sa l te panse la? E lè l wè l gwo a, m te l gen prestans, li ka sesi, li ka sela. Epi l genlè konn pran ti pil pay li pa annik lave pou l leve pou l lage atè. E bon. E vre, w ap bon. Kounya la si je djaz tonbe sou w la pitit, lòbèy kap gen la. Wap di la ka vini. Kòman? Wap di la. Ebyen sa w wè m di w la se sa wi. Mwen m bliye djaz wi. Woy mezanmi! Bon se wè nèg sa, si nèg sa ta tonbe sou je l tonbe sou w la yo di sa la. La fwa dènyè a m te rive sou djaz. Ou te rive? M fè l konnen m gon timoun ki gen 19 an. Enhen. Mwen ap mte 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 mte, w ap tande sa k gen yo baw. Ay zen pral pete! Zen pral pete lakay djaz la. Zen ap pete. Hey! Anyen pa ka ban m lavi si m pa vanse avèk Jezi, avèk kilès pou m. Yo, sa k gen la menn? Yo, m gen pwoblèm, kisa w ap jwe la menn? M ap jwe bay bay levanjil la. Ki bagay levanjil sa menn? Yo, m gen pwoblèm, jwe yon mòso mizik pou mwen de lanmou, paske m gen yon fanm, li pa janm ka fè yon ti bo pou mwen menn. Kite m reponn. Ki bagay ki lwa reponn? M ka pran ak kalòt wi menn, fè rapid. Ki bagay Bondye sa? M ap jwe pou Bondye. Monchè, ou rekonèt Bondye? Ou konn figi Bondye? Enbesil, yon moun ou pa janm rekonèt w ap jwe pou li. Monchè, kite m reponn, m ap jwe pou Bondye. Si bay Bondye sa, m ka pran ak kalòt wi zanmi. Monchè, kite m reponn tande frè m. Kite w reponn, sa m fout ou kalòt. Sa gen la mesye? Kite m reponn. Yo, m gen pwoblèm mwen menn, m di misye jwe yon moso mizik pou mwen, misye pa vle non menn. Ki pwoblèm ou? Ah, yo, yon fanm m genyen li pa janm ka fè yon ti bo pou mwen menm. M di misye jwe yon moso mizik pou mwen, li pa vle non menn. Yon fanm ou gen ki pa ka fè yon ti bo pou ou? Non. Ebyen, se menm pwoblèm sa m ap konfwonte tou mwen menm. Ebyen, patnè m, nou sou menm bato men. Nou sou menm bato wi. Ebyen, ou oblije jwe pou nou wi men. Ou tèlman anmède kò m, ou anmède m twòp m ap jwe pou ou. Yon mizik lanmou pou jwe wi. Si l pa lanmou n ap benyen w anba souflèt wi papa. Fè rapid wi zanmi. Eseye kanpe lanmou. Eh, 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 pa bay konsa monchè. Bay radòt sa, bay Bondye. Mwen m pa rekonèt Bondye ni an piti ni an piti. Lanmou pou jwe, lanmou, mizik lanmou. M ap oblije jwe l wi. M ap oblije jwe l, ou pa gen sa pou di m m ap jwe l. Epi jwe rapid non frè. M ka fout ou kalòt wi. Eseye kanpe lanmou. Eh, eh, zanmi. Lanmou sa, nou pa pale de lanmou sa. Pa bay sa. Nou pa pale de lanmou Bondye. Se yon fanm ki kite nou. Nou sèl nou pa gen fanm. Pa gen fanm. W'a jwe yon mizik pou nou pou konsole nou. Wi. Tout jounen w bagay ap frape. Tout jounen w bagay ap frape e ou pa reponn nou. Ki moun sa? Bonsoir monsieur. Wi madam. Silvouplè m ka wè tonton m Jazz? Tonton w Jazz? Tonton. Tonton w Jazz? Wi. Ah, m pa konn afè si se tonton si pa tonton. Sèlman, m kwè l anndan wi. Ou ka antre wi. Dakò, mèsi. Tonton Jazz. E, e sa. Oh! E pa Cynthia? Wi tonton, se mwen, kòman w ye? Kòman w ye cheri? M anfòm wi. Ki bon van k mennen w la a? Tonton, se pa bon van k mennen m la, pwoblèm ou konnen. Pwoblèm? Wi. Kote ti pitit la? Ti pitit la Pòtoprens wi. Okontrè m te pral vin pale matant ou pa la. Li andedan an. Ok. Mezanmi, gade li, gade, gade, gade. Wi, m wè w non. Tèt chaje tonton. Ah, bagay seye k ap regle. Ok. Enben, antre non, antre non. Vini, vini kote matant, matant andedan an. Enben ok, dakò. Antre non. M ap bezwen w tou wi tonton. M ap vin jwenn ou. Enben ok, dakò. Dakò. Gèt! Bon. Antre al. Ki pwoblèm li dwe gen la a? Fò m antre m al jwenn li paske m pa ka kite li nenpòt kòman. Kisa w regle? Enben, kòmè pa m nan, m pa fè anyen k pi bon. Ou konprann, m te fè sèlman de twa jou nan afè bòkò a la, touye de twa grenn moun sèlman. Oh!